Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vin ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo sa mwen pote pou nou ap fè kè nou kontan. Nou ka wè, videyo sa mwen pote li baze sou zonyon. Lè n ap manje zonyon, nou pa konnen poukisa nou manje l. Daprè nou menm, nou manje l jis pou nou manje l. E poutan, zonyon an bon pou yon pakèt bagay, li bon pou yon pakèt maladi ke nou pa konnen. Zonyon elimine yon pakèt maladi nan kò nou. Epi nou pa konnen poukisa nou manje l. Premyèman, zonyon an bon pou moun ki soufri kansè. Depi w wè w gen kansè, ou kapab manje zonyon epi l ap elimine maladi a nan kò nou. Dezyèmman, zonyon an bon pou moun ki malad nan kè. Lè moun nan malad nan kè, depi w manje zonyon an, l ap bon pou ou. Zonyon bon pou tout maladi sa yo, ou kapab wè lè w manje l, ou wè w pa soufri enpe maladi. Gen anpil bagay w ap manje ki bon pou tout maladi sa yo, ki bon pou yon pakèt maladi. W ap manje l men w pa janm konnen kisa li fè pou ou. Ok, mes amours.